Dimanch swa ki te 13 pou ouvri lendi 14, yo atake Sitadèl la. Menm tonm Kristòf lan, m kwè gon pati yo pran ladan l. Lendi 14 pou ouvè madi 15, yo brile legliz katolik Milo a. E nan menm madi 15 lan, nou viktim fanmi. Yè swa ankò, yo manke atake kay pè a. Sitadèl la, Palè Sansousi, avèk legliz la, se yo ki fè valè a Milo. E nou menm nou gen kouraj pou nou pale de la fierté christophienne. Lè w ap pale de fyète kristofyèn, se legliz sa a, se Palè Sansousi, se Sitadèl lan, avèk anpil lòt bagay ankò. Sa fè nou mal, lefè ke kominote a viktim. Nan Milo, menm si gen konfli politik, menm si gen konfli sosyal, moun Milo pa janm negosye Palè Sansousi. Moun Milo pa janm negosye Sitadèl yo. Moun Milo pa janm negosye legliz sa a. Sa vle di, se yon kou ki fè nou mal. M kwè nou vin fè yon vizit. Sa n mande, e pa sèlman Leta ayisyen ki pou fè, men oubyen mennen yon ankèt sou sa k pase a. Nou mande UNESCO, yo menm tou, pou yo mennen yon ankèt sou sa k pase an, non sèlman pou moun kominote a konnen sa k pase an, e an menm tan pou lemonn antye konnen sa k pase an. Sa ki pase an, se yon bagay inaseptab. M pa menm kwè moun Milo ap asepte l. Nou menm tou nou p ap asepte l. E pa gen moun depi se Ayisyen, yon seri de moniman ki fè valè nou. Nou Moyiz Janchal, legliz isi an, se rasin nou. Sitadèl la se rasin nou. Palè Sansousi se rasin nou. Lè yon moun frape l, li frape nou nan kè. Nou viktim de tout sòt, fanmi nou viktim de tout sòt, men gon mo m ap di jodi an. M vle di peyi an, m vle rasire nou, Ayiti p ap peri. Chak fwa n ap pran kou, mare senti nou pèp ayisyen. Fanmi mwen mare senti nou. Moun ki nan kominote lakay mwen yo mare senti nou. Jou fèy bwa tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. Nou bay desten nou, nou bay tèt nou misyon pou ke Ayiti chanje e fyète kristofyèn nan, li nan nou. E nou menm tou, nou onèt, n ap goumen pou entegrite, diyite, souverènte peyi an. Pawòl sa yo, m pran yo isi an. Paske Kristòf, se te yon moun ki te onèt. Kristòf, li te gen diyite. Kristòf, li te gen responsablite kòm òm deta. M kwè konpòtman misye travèse m tou, apa de Desalin. Wi nou se Desalin, men Kristòf, lideyal kristofyen an, li menm tou, li ede w konprann yon seri de bagay. Kidonk, sa k pase la a, li frape nou fò. Men, nou pa mande Leta ayisyen pou l mennen ankèt sèlman, non. N ap repete l ankò, nou mande pou UNESCO kapab mennen yon ankèt apwofondi sou sa k pase la a egzakteman nan komin Milo. Mèsi bokou.